gade byen, n ap wè se tankou pa gen egzistans ravin nan. Ravin nan pa egziste menm. Paske pa gen okenn tras ki pwouve ke gon ravin la. E, men erezman, fòt erezman, se la l ye. Tout dlo yo, olye ke yo itilize li ravin nan pou yo pase, yo tout pase anlè, olye ke yo itilize ravin nan. Alò, nou konnen deja dlo se youn nan pi gwo enmi wout. E m panse ke lè dlo a ale, li, sa vle di dirèkteman tan vè wout Kanapevè, ki deja kreye yon pakèt bouchon, ki enpeche ke timoun ale lekòl, etsetera. Bon, alò, ministè de lanviwònman pran sa vrèman a kè, e mwen menm m ap eseye konsantre mwen sou basen de sedimantasyon. Alò, sa se basen an, alò, sa se ravin nan jan li ye an amon, avan, ok. Sa se pandan ke y ap eseye refè, alò, se au cours des travaux, bien sûr, paske talè a nan imaj ki sot pwojte yo, se tankou vrèman pa gen egzistans ravin. E la, n ap gade ke nou repètorye ravin nan, nou ap fè repwofilaj ravin nan. Menm des buses, des ouvrages de protection ki te gen, malerezman, yo tout abime. Men akoz, a lèd de travo sa yo ke ministè de lanviwònman, bien sûr, avèk patenè li, e avèk yon fim ke y ap eseye fè, nou fini pa retrase e n ap eseye korije tout erè sa yo. E m p ap twò long, sa se finisyon travo yo. Ou wè sa se des ouvrages de protection. Nou wè yo refè repwofilaj lan. Sa vle di ke la mentnan ou wè ravin nan li reprann fòm li. E m panse ke olye ke dlo sa ki soti an amon atenn wout Kanapevè lan, l ap plito itilize biz yo ki se vwa prensipal li pou ke dlo a li pase. Ok, an gwo se sa, nou pa t ap prezante twòp bagay. Alò sa se imaj la avan, sa se pandan travay yo ap fèt, e sa egzakteman apre lè ke travay yo fini. Pèmèt ke nou byen konprann, n ap fè yon kontèks. An 2012, le ministère de l'Environnement avait édifié deux bassins de rétention de sédiments et d'eaux pluviales qui mettent à uni de buses qui passent sur la route de Juvena. Donk nou tout, nou konnen wout Juvena, se yon zòn a chak sezon de pli ki toujou afekte par les eaux de la ravine Cerisier qui située en aval de la route. 5 ans après, en 2017, le ministère de l'Environnement, après avoir réalisé ce travail, ke m te di en 2012, a dû reprendre tous les massifs de gabions, a dû faire un travail de curage en 2012 également. Maintenant, depuis 2017 à 2024, et cela c'est important de le souligner fortement, aucun suivi n'a été fait. Et avec l'urbanisation sauvage grandissante du bassin versant et la dégradation environnementale accrue, les apports charriés par la ravine, nous parlons de terre arable, alluvions, toutes sortes de déchets, ont comblé les ouvrages que vous voyez là, au point qu'ils sont disparus totalement sous plusieurs milliers de mètres cubes et de tout venant, créant ainsi un environnement pollué par les riverains et mettant à risque le pont qui est construit en aval pour la circulation au niveau de Juvénat. Maintenant, en 2024, face à cette situation, le ministère de l'Environnement, ayant compris la nécessité d'une intervention urgente, a exposé les faits au gouvernement, au Conseil présidentiel de transition qui a donné l'appui nécessaire pour réaliser ces grands travaux. Et donc c'est dans ce sens qu'on a lancé depuis octobre, fin septembre 2024, les travaux de curage et de réfection des bassins de rétention de sédiments et d'eau pluviale de la ravine Cerisier. En effet, la configuration de la ravine avait changé totalement et les eaux de surface ne suivaient plus un cours normal, un cours bien défini. Avec les travaux que nous avons réalisés, plus de 13 000 mètres cubes de déblais ont été transportés hors site. Bien sûr, le savoir-faire était au rendez-vous. Il a fallu beaucoup de dextérité, beaucoup de tact et de précision pour ne pas abîmer les ouvrages qui ont été élaborés, qui ont été préparés sur 150 mètres de longueur et qui étaient complètement enterrés. Tout à l'heure, l'ingénieur Vladimir va vous faire une présentation de ces ouvrages-là qui étaient entièrement enterrés et travay ki vin fèt aprè, ki montre ke kounye a la wout la ap pwoteje, dlo a kapab jwenn wout pou l pase. E popilasyon an tou, du coup, li vin mwens a risk. Les massifs de gabions ont dû être démolis dans le cadre de ce travail et repris totalement. Près de 300 mètres cubes de gabions en aval et en amont par des techniciens qualifiés. Bien sûr, ce travail a été fait non seulement par des engins, mais aussi en collaboration avec la communauté basée à Cerisier. Et cette dernière n'a pas hésité à apporter tout l'appui nécessaire au ministère de l'Environnement pour déboucher certains dégraveurs, nettoyer les lignes de buse de drainage, nettoyer les environs immédiats, surveiller pour nous les équipements et matériels et participer à la signalisation routière. En plus du curage et de la réfection des massifs de gabions, des bassins, des travaux de reprofilage ont dû être faits également sur la ligne d'écoulement naturel des eaux de surface de la ravine. Et c'est justement ce travail-là, ce travail technique que l'ingénieur Vladimir, j'invite à présenter pour nous dans les moindres détails pour permettre à la population, pour permettre à la presse, ok, et à tous ceux qui regardent l'émission aujourd'hui, de bien comprendre l'importance de ce travail qui a été fait, ce travail réalisé bien sûr par le ministère de l'Environnement, men ki pral benefisye popilasyon an, an patikilye moun ki nan zòn Kanapevè, moun ki regilyèman aprè lè sezon de pli ap anprente wout Kanapevè la, ki jeneralman toujou bouche, koupe e bay anpil pwoblèm a popilasyon. Twa ravin, se ravin Akra, Les Hermites, Cerisier ke n ap gade la, epi Noé Ménard. E genyen apeprè 16 sous e nan zòn nan ke jeneralman ministè de l'Environnement entèvni ladan. E sa ke nou kapab ajoute, se ke lòske e ravin yo sedimante, yo pran plas ekoulman dlo e li pwovoke inondasyon. E travay sa ki fèt jodi a, se pa yon travay ki definitif, paske an sezon pluviöz, sezon siklonik, ok, e ap toujou genyen alivyon ki depoze, k ap gen tandans pran plas liy dekoulman natirèl dlo a. E yon fwa ke sediman yo pran plas liy dekoulman natirèl dlo a, fenomèn k ap pwovoke se fenomèn d'inondasyon. Il va falloir que ministère de l'Environnement entèveni de manière périodique nan sezon pluviöz, e a chak fwa ke basen an sedimante, pou yo kapab fè dekesman, sètadi anlve, transpòte alivyon yo vers d'autres lieux. Sinon, sa k ap rive, se ke alivyon sa yo, non sèlman y ap depoze nan basen an, men yo pral sedimante ravin Bwadchèn. E si n ale nan zòn Madyongwaz e pli ba, toujou gen inondasyon, lòske sediman sa yo ki charye pa lè pli, e non sèlman depoze nan basen sa yo, men tou le long de liy dekoulman dlo an, e al akimile nan zòn ki plizoumwen pla, e zòn Pòtoprens ki plizoumwen pla, paske vitès dlo an li ogmante avèk lapant, men lòske li rive nan zòn ki pla, ebyen, li depoze, li gen tandans elaji kò l e pou pwovoke inondasyon. Sa vle di, yon fwa ke travay lan fèt an amon, ebyen, n ap evite ke an aval, genyen pwoblèm d'inondasyon. Cela veut dire que nan zòn fevriye, janvye, fevriye, mas 2025, Ministè de l'Environnement nan sezon, sètadi se debi sezon siklonik, debi sezon plivyez, Ministè de l'Environnement dwe entèveni a tan nan basen sa yo pou l kapab anlve sediman yo, dekese e transpòte sediman yo, an sòt ke pou yo pa ranpli, pou yo pa poze pwoblèm nan pwen sa, e osi byen pwoblèm an aval nan zòn Pòtoprens. Sa vle di il fo ke ministè de l'Environnement gen ase mwayen pou entèvansyon sa yo fèt nan nivo ravin Serizye, Akra, Dezèmit e lòt ravin ki genyen nan vèsan sa sou mòn Lopital.